I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe closest starts to end up on the brink. Bonjou, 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 bonswa. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou kontan retwouve w ankò. Pa bliye ou sou chanèl Pastè Akenson. E si w pa t ko abòne avèk chanèl la, nou envite w fè sa. Antre sou YouTube, make Pastè Akenson. Toudeswit, e abòne ansanm avèk chanèl la, epi answit, e peze ti klòch de notifikasyon an, de fason tout sa ki lage pou w kapab wè l. Jodi a nou pote yon lòt bòn nouvèl pou ou ankò, kisa ke l ye? Jeni biblik, yon bèl ribrik pou la premye fwa, n ap gen chans pou nou swiv li ansanm avèk nou, Jeni biblik, kote n ap gen chans pou tande 20 kesyon avèk tout repons yo. Anfèt, n ap pati pou premye kesyon an, e n ap tann ou kote w ye lakay ou, w ap swiv ansanm avèk nou. E premye kesyon an di konsa, konbyen jou Jezi te pase nan tonbo a? Konbyen jou Jezi te pase nan tonbo a lè l te mouri? Peti A di nou konsa se yon jou, peti B di nou se 2 jou, peti C di nou se 3 jou, peti D di nou se 4 jou. Konbyen jou te pase? Dengedeng se 3 jou li te pase, se peti C ki bon. 3 jou Jezi te pase nan tonbo. Nou prale trè rapidman pou dezyèm kesyon an ki di konsa, Kisa non Miche vle di? Non Miche kisa l vle di? Peti A di nou non Miche vle di moun k ap mouri. Peti B a di non Miche vle di moun k ap pote chay. C a di se etranje. D a di nou se moun rich. Ebyen kisa k bon nan 4 kesyon sa yo? Nou kwè ke w ap gade sou pantaj, sou ekran w ap gade a, w ap wè l, kesyon an avèk kont repons yo, w ap chwazi. Ebyen nou kwè se B ki bon. Non Miche vle di moun k ap pote chay. Ki vle di, si w ta rele yon pitit ou Miche, li vle di moun k ap pote chay la gen anpil difikilte nan lavi. Sa fè avan w ba yon timoun ou non, konn sa non an vle di. Nou prale trè rapidman pou twazyèm kesyon an, ki di kiyès nan moun sa yo ki te gen plis konesans? Kiyès nan moun sa yo ki te gen plis konesans? Peti A di nou konsa, se David. B a di nou se Samson. C a di nou se Salomon. D a di nou se te Pyè. Kiyès nan moun sa yo ki te gen plis konesans selon Labib? Ebyen, se te Salomon. Peti B ankò, Salomon te gen plis konesans pami moun sa yo. Men peti C de preferans. Peti C, se Salomon. Nou prale pou katriyèm kesyon, ki di kiyès nan moun sa yo ki te gen plis pasyans? Kiyès nan moun sa yo ki te gen plis pasyans? Pou katriyèm kesyon an, A di nou se Jòb, B a di nou se Moyiz, C a di nou se Jozye, D a di nou se Eli. Kiyès nan moun sa yo ki te gen plis pasyans? Egzakteman, tout moun konnen istwa Jòb. Jòb te gen anpil pasyans. Se te Jòb. Se A ki bon. Anfèt, nou prale pou senkyèm kesyon ki di, kiyès nan moun sa yo ki te gen plis richès? Kiyès nan moun sa yo ki te gen plis richès? Nou gen A, Abraram, B, Moyiz, C, Noye, D, Pòl. Ebyen, repons lan se Abraram. Se A ki bon. Nou prale pou sizyèm kesyon an trè rapidman, e ki di kiyès nan moun sa yo ki te gen plis pitit selon Labib? Kiyès nan moun sa yo ki te gen plis pitit selon Labib? An nou gade pou nou wè. A di nou se Moyiz, B a di nou se Noye, C a di nou Jakòb, epi D a di nou Jozèf. Enhen, kiyès ki bon? Ebyen se Jakòb ki te gen plis pitit nan 4 moun sa yo nou site a la. Se C a ki bon. Nou prale pou setyèm kesyon trè rapidman ki di, nan ki branch fanmi wa Sayil te sòti? Nan ki branch fanmi wa Sayil te pran nesans? Ebyen, A di nou se Jida, B a di nou se Efrayim, C a di nou se Dan, D a di nou se Levi. Ebyen, e wa Sayil te pran nesans nan branch fanmi Efrayim. Se B ki bon. Trè rapidman nou prale pou uityèm kesyon an ki di konbyen ane pèp Izrayèl te pase nan dezè a? Konbyen ane pèp Izrayèl te pase nan dezè a? A di nou se 12 ane, B a di nou se 33 ane, C a di nou se 40 ane, D a di nou se 55 ane. Ebyen nou kwè se 40 ane. Se C a ki bon, paske l di 40 ane. Nou prale pou nevyèm kesyon trè rapidman ki di, kiyès nan fi sa yo Jakòb te premye renmen lè li te rive lakay Laban, ki se te tonton li, lè l t ap kouri pou Esaou, frè li? Ebyen, A di nou se Leya, B a di nou se Dina, C a di nou se Rachèl, D a di nou se Sara. Kiyès Jakòb te premye renmen? Enhen, se te Rachèl. Se C a ki bon, se Rachèl ke Jakòb te premye renmen. Nou prale trè rapidman pou dizyèm kesyon ki di, kiyès nan disip sa yo, Kiyès nan disip sa yo ki te plis atache avèk Jezi? Kiyès nan disip sa yo ki te plis atache avèk Jezi? A di se Pyè, B a di se Jan, C a di se Toma, D a di se Matye. Kiyès te plis atache avèk Jezi? Ebyen nou kwè se Jan. Se Jan, e ti B di nou se Jan ki te plis atache avèk Jezi. Nou prale pou onzyèm kesyon ki di, Kòman yo te rele lavil David te pran nesans lan? Kòman yo te rele lavil David te pran nesans lan? Enhen, nou gen e mete sa yo devan. Nou gen A ki di nou Bètleyèm, B di nou Jerizalèm, C di nou Nazarèt, D di nou Itali. Ebyen, David te pran nesans a Bètleyèm. Peti A ki di Bètleyèm, se A David te pran nesans a Bètleyèm. Nou prale trè rapidman pou lòt kesyon ankò. Nou di, kiyès nan moun sa yo ki pa t fè pati 12 disip ki t ap suiv Jezi yo? Kiyès nan moun sa yo ki pa t fè pati 10 disip, 12 disip ki t ap suiv Jezi yo? A di nou se Pyè, B di nou se Jida, C di nou se Filip, D di nou se Pòl. Ebyen, moun ki pa t fè pati 12 disip yo, se te Pòl. Anfèt, nou remèsye w ou menm k ap suiv ansanm avèk nou pou kesyon sa yo. E nou genyen egalman yon lòt kesyon pou ou. Nan ki branch fanmi Moyiz te pran nesans? Nan ki branch fanmi Moyiz te pran nesans? A di nou se Dann, B a di nou se Simeyon, C a di nou se Levi, D a di nou se Efrayim. Nan ki branch fanmi? Nan ki branch fanmi Moyiz te pran nesans? Enhen, se nan branch fanmi Levi. Se C a ki bon. Moyiz te pran nesans nan branch fanmi Levi. N ap kontinye pou yon lòt kesyon ki di, kiyès nan moun sa yo ki pa t janm, ki p ap janm trayi w? Kiyès nan moun sa yo ki p ap janm trayi w? A di nou, Satan. B a di, madanm ou. C a di, manman ou. D a di, se Jezi. Se si ke se Jezi ki p ap janm trayi w. Byenke gen anpil moun pa inyorans ki ka di se Satan. Men, selon Labib, se Jezi ki p ap janm trayi pèsòn. Nou pral poze lòt kesyon ankò, li di, kiyès nan bèt sa yo ki senbolize kretyen nan Bib la? Kiyès nan bèt sa yo karakteristik li oubyen senbolize kòm kretyen? A di nou se kabrit, C a di nou se chyen, e B a di se chyen, C a di se mouton, D a di se kochon. Ebyen kiyès ladan yo ki senbolize kretyen? Se mouton ki nan peti C a. Nou prale trè rapidman pou lòt kesyon ankò. Enhen, kiyès nan wa sa yo ki te di Bondye li poko ka mouri malgre Bondye te di li pwal mouri? E Bondye te oblije resevwa, ranvwaye lanmò a. Kiyès nan wa sa yo? A di nou se Akab, B a di nou se te Ezekyas, C a di nou se David, D a di nou se Jozafa. Ebyen, egzakteman, se te Jozafa. Lè Bondye te voye di l l ap mouri, l di, M poko ka mouri. Lè Bondye al revize achiv li, Bondye oblije ogmante 15 lane ankò sou lavi l. N ap kontinye avèk kesyon yo. Pa bliye ou nan ou sou paj Pastòl Akenson nan, w ap e swiv yon ribrik ki rele Jeni e Biblik. Bondye beni w! N ap kontinye avèk kesyon yo ki di, Konbyen, kòman yo rele, kòman yo te rele manman Samwèl? Samyèl, pwofèt Samyèl, kòman yo te rele manman Samyèl? Enhen, A di nou se Rebeka, B a di nou se te Sara, C a di nou se te Ana, D a di Abigayèl. Ebyen nou kwè ke se Ana. Nou konnen Àn pa t ka fè pitit, ebyen Bondye te ba l yon ti gason ki te rele Samwèl kòm premye pitit li. N ap kontinye, nou prèske pral mete fen avèk journey sa. Anfèt, n ap kontinye avèk yon lòt kesyon ki di konsa, ki di konsa, a ki laj Enòk te monte nan syèl? A ki laj Enòk te monte nan syèl? A di nou se 500 zan, B a di nou se 250 tan, C a di nou se 365 an, D a di nou se 120 ane. A ki laj Enòk te monte nan syèl tou vivan? Pami de moun ki te monte nan syèl tou vivan san pa t janm mouri, Enòk se te youn. Ebyen, se avèk 365 ane. Se C a ki bon. E nou gen yon lòt kesyon ankò pou ki di, kòman yo rele premye pitit gason Jakòb la? Premye pitit gason Jakòb la, kòman yo te rele l? Mezanmi, A di nou se te Moyiz, B a di nou se te Woubenn, C a di nou se te Levi, D a di nou se Jozèf. Kòman yo te rele premye pitit gason Jakòb la? Se te Woubenn. Se te ti B ki bon. Nou gen yon dènye kesyon pou ou pou n tèmine. Nou gen dènye kesyon pou ou pou n tèmine. Kiyès nan moun sa yo ki pa t janm, ki pa t janm kontre ak Pyè sou tè a? Kiyès nan moun sa yo ki pa t janm kontre ak Pyè sou tè a? A di nou se Jezi, B a di se Jan, C a di se Moyiz, D a di se Jida. Kiyès nan moun sa yo ki pa t janm kontre avèk Pyè? Nou kwè se te Moyiz. Paske Moyiz te viv nan Ansyen Testaman, Pyè viv nan Nouvo Testaman. Kounye a la, nan syèl la, se si ke y ap rankontre paske yo toule de sove. San dout. Anfèt, nou kontan avèk chak ou menm ki t ap swiv ansanm avèk nou lakay ou e ki deja abòne avèk chanèl la. E nou envite w, si w poko abòne, fè sa. E pataje videyo sa pou tout moun ka grandi konesans yo biblikman, kote ke w ap jwenn 20 kesyon avèk kont repons yo e ki ka enterese w. Bondye beni w, nou renmen w anpil. And I can't see the ground.